Oh, ay pa don sajès. Konsa w ap pase sou mwen. Monchè, ou konnen kowona deyò. Sa k regle menm? An ba ou menm. Ou kache, poutèt kowona ou kache anndan kay la, papa. Kache, n kache nou. Sa w fè menm kòm aktivite? Gon bagay, gon biznis kachnen k ap mache deyò a. An, ou lage kò nan kachnen? Wi menn. Sa pou m sot achte youn la papa a menn. Sa k regle menm, ou fè kòb wi menn. Pa tèlman men ou kite kou ye la. Ankò, sa w fè ankò? M pa fè anyen kachnen an m jere. Wi, e ou menm menm, sa w regle? Monchè, gon biznis la k ap mache papa. Pa gen kote pou m met machandiz non papa, pou m viv. Ki biznis? Hein? Ki biznis? Non monchè, gade wè. Glas mwen fini, m rele pot glas. Yo pran kouran pase jeneratris. Pa kache pale, pa gen kote pou m met machandiz mwen. Kèk chanm fwad? Chanm fwad? Ki laj chanm fwad w ap pale la monchè? Imajine ki biznis monchè. Oh, bon, m tande yo glas fini, ou achte glas, bay jeneratris, yo pran kouran. Eh, sa l ye, chanm fwad? Non monchè, pa chanm fwad. Sa l ye menm? Monchè, mòg li ye papa. Kisa?